Byenvini sou chanèl Bon Detay TV an. Nan videyo jodi an mwen pral eksplike w step by step kòman pou ka fè 4000 è de tan YouTube mande an pou ka monetize chanèl YouTube ou. Sa depan de kisa ke w gen avan. Èske w gentan gen 1000 lan, èske w gentan gen 1000 abòne an avan oubyen 4000 è de tan ke YouTube mande an pou ka monetize. Anpil moun pa konnen kisa 4000 è de tan an vle di. Ebyen mwen pral eksplike w kòman pou ka fè l e aplike tout sa ke mwen pral di w la pou kapab fè siksè sou chanèl ou an. Oubyen tou ou menm ki gen yon chanèl ou wè ou te konn fè yon pakèt moun lontan but kounye a ou vrèman pa ka fè yo, ebyen chanèl sa a ka grandi si ke ou pral aplike sa ke mwen pral di yo. Rete gade videyo sa a jiska lafen paske gen pakèt bagay mwen pral pale kap bon pou ou menm. E pa bliye abòne avèk chanèl lan e like videyo an si toutfwa ou ta vle plis moun gade videyo sa a. Nap tounen. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou nou ka ede w grandi enfliyans ou sou entènèt lan, whatever sa ke ou pa konnen nou la pou nou ka eksplike w step by step kisa yo ye, kòman pou ka konprann yo pou kapab grandi enfliyans ou menm jan avèk nou menm. 4000 è de tan depi ke ou pa gen YouTube pa ba ou aksè pou ka monetize chanèl ou an. Ebyen jodi an m pral eksplike w kòman pou kapab fè l. Gen moun ki gen chanèl but ki pa janm ka monetize akoz de 4000 è de tan sa. Sa son bagay ki trè difisil kounya nan moman an. Rezon ki koz ke li vin pi difisil kounya pou yon moun fè 4000 è de tan pou kapab jwenn monetizasyon an, paske gen moun ki pa gade sa ki pa enterese yo oubyen tou yon bagay ki pa ka aprann yo anyen. Pou kapab fè 4000 è de tan, ou pral bezwen kreye videyo ki pou enterese moun yo, pou kapab konvenk moun yo. Si toutfwa ke ou upload yon videyo, bon, videyo an pa vrèman enteresan, depi moun nan pa fè plis ke 30 segonn oubyen yon minit, YouTube pap konsidere moun sa kòm yon views, paske moun nan pa rete gade videyo an. So, kounya, ou ta vle fè 4000 è de tan, ou pral kòmanse aplike taktik menm jan ke mwen menm mwen aplike. Lè map gade videyo ke mwen te konn fè avan yo, m pat janm konn gen moun ki gade yo, but kounya si toutfwa mwen fè yon videyo, mwen upload li, si pa egzanp mwen gen 700 moun gade l, 95 pousan nan 700 moun sa gade videyo an jiska lafen. Rezon, paske sa ke map pale nan videyo an vrèman enpòtan e yo aprann daprè sa ke kòmantè yo vin jwenn mwen, mwen wè ke gen anpil moun ki aprann. So sa vin fè ke m santi ke sa mwen tap fè avan an pat bon, se kounya m ap fè yon bon bagay. Pou ou menm pou ka fè 4000 è de tan, ou ka pa fè menm jan avè m, ou kapab kreye yon lòt fason. An nou pran egzanp kounya, pifò Ayisyen vle lage tèt yo nan bagay zen ki genyen sou YouTube lan, tankou kote moun pa pral pran tan yo gade vre 100 pou 100. Lè yon moun sot travay, ann di pa egzanp la, yon moun k ap viv USA, lè moun nan sot travay, moun nan pa pral gen tan pou l al gade yon vye bagay ki p ap itil li anyen. N ap wè moun nan plis gade news paske li ta renmen konn sa k ap pase lakay li akoz de fanmi ki lakay li. N ap wè chanèl news yo vrèman grandi akoz de anpil moun gade yo. Lòt chanèl ke nou pral wè ki pral vrèman grandi tou, se chanèl k ap ede w on moun grandi. Sa ke l ap fè an, moun ka aprann de li, moun ka pataje l. Bon, si toutfwa ou menm, ou poko fè 4000 è de tan, ou pa chache yon bagay pou fè ki pou konvenk odyans, paske YouTube, se yon kesyon de konvenk li ye. Depi w pa ka konvenk odyans lan, moun yo pa pral gade. Oubyen tou, moun nan gen dwa pa gade sa ke w ap fè an, but li just gade w, paske li renmen jan ke ou prezante travay ou, jan ke ou fè sa ke w ap fè an. Ou ka pale yon bagay moun nan pa renmen, but lefèt ke fason ke ou prezante videyo yo vrèman bon, epi moun sa ka tou vin abòne avèk chanèl ou an, oubyen tou whatever lòt videyo ke ou ta vin fè, moun nan ap toujou enterese gade l jiska lafen. Se sa kounye a ou pral kòmanse aplike. Si toutfwa ke ou gon talan, pa nèke pran nenpòt vye videyo epi ou menm ou pran ou upload sou chanèl pa w. Toujou fè yon fason pou ka kreye yon videyo kote ke moun ka aprann, paske nan moman gen moun k ap chache videyo pou yo ka aprann, paske tan vrèman ap avanse, anpil moun pa gen tan pou yo ka pèdi. Si toutfwa ou kapab grandi yon chanèl YouTube kote ke ou pral aprann lòt moun, aprann de konesans pa w lan, lè konsa ou pral konvenk yon moun pou l ka gade chanèl ou an, kote ke ou pap menm bezwen fòse yon moun vin abòne, moun ap tou abòne ansanm avè w otomatik. Se sa m toujou di nan videyo kote ke m toujou fè pou nou menm, toujou fè yon bon bagay pou moun nan ka tou abòne avè w otomatik, pandansetan ou pa menm bezwen pou al di moun nan, you know what, abòne avè m. Toujou fè yon fason pou kapab konvenk odyans lan. Minyati an vrèman enpòtan tou. Depi ou wè yon videyo pa gen yon bon minyati, ou tou konnen ke videyo sa pa bon. Tankou mwen menm, m pa klike videyo ki gen vye minyati. Tankou m gentan konnen depi moun nan fè yon bèl minyati, videyo an ap bèl tou. Minyati an vrèman enpòtan nan yon videyo, paske sa pral kache je odyans lan pou l kapab klike videyo w lan. E make sure ke lè w fè yon bon minyati, pale yon bon sijè. So se sa, pou fè 4000 è de tan oubyen 1000 abòne an, li pa yon maji, li pa yon bagay ki difisil, se ou menm ki pou chache yon estrateji pou kapab kache, pou kapab konvenk. Make sure ke ou aplike tout sa ke mwen di yo la. E mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo m yo e pataje yo. Kounye a mwen gen anpil moun k ap pataje videyo. Se sa kounye a ou menm ou pral bezwen menm jan avè m. Kreye videyo. Mwen menm mwen te nan zen tou, m chwazi kite l. Kounye a m chwazi envesti talan m nan yon moun ki ka aprann de li pou ka gen konesans de sa ke mwen menm mwen konnen an. Ok, 4000 è de tan, li pa difisil, sa pral depan de ou menm kòman ke ou kreye sa ke w ap fè an. Si toutfwa ou se yon moun k ap nenpòt vye bagay ke w jwenn, ou upload li nan channel pa w lan, moun pa pral gade l, paske y ap tou konnen ke lè w lage yon videyo, li pa enteresan, li pa twò enpòtan. Men si toutfwa ke w ap fè yon bon bagay, chak fwa ou upload yon videyo, moun ap toujou enterese gade l e pataje l. Se la ou pral fè 4000 è de tan. Se pa sèlman 4000 è de tan, ou pral fè plis moun gade, ou pral fè plis odyans, ou pral fè yon plis, like, ou pral fè plis fan base ki pou vin gade w. Kounye a, lè konsa, si toutfwa ta gon moun sa k ape swiv ou an, ta gon zanmi ki ta vle aprann yon bagay, l ap di, you know what, gon moun sou YouTube lan te rele Bon Detay, gon moun ki te rele tan, gon moun ki rele entèl. Moun sa pral fè free pwomosyon pou ou san ke w pa peye l yon goud. So, sa vle di travay ke w ap fè an vrèman bon pou moun sa. Kounye a la, l ap ba w referans avèk lòt zanmi, fanmi, lòt moun pou ka vin gade w. Se konsa pou w kapab konvenk. Make sure ke banè ou gen nan YouTube lan vrèman atiran, minyati ke w ap fè yo vrèman atiran. Pa sèlman poste videyo, fason ke ou poste nan kominote an tou, sa trè enpòtan. Kounye a, moun yo pral wè w vrèman pwofesyonèl, menm jan ke m jwenn yon pakèt moun k ap di m yo renmen jan ke mwen travay. Sa montre ke sa ke m ap fè an, moun yo vrèman renmen l. So, e kounye a, m vin egrèt ke lè m t ap fè zen, m pa te envesti tan sa depi byen bonè. So, se kounye a, malgre ke m poko vrèman gen anpil moun, but m kwè ke sa ke moun ke mwen gen yo vrèman aprann chak lè mwen lage yon videyo. Menm jan ke m te di 4000 è de tan, pa difisil. Sa pral depan de ou menm kòman ou kreye videyo, kòman ou prezante videyo e ki tip de sijè ke ou pale nan videyo an. Pa bliye tout moun abòne avèk chanèl lan, pa bliye like videyo sa a si toutfwa ou te renmen ide an, pa bliye pataje l ba yon zanmi. N ap wè pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.